La paix et la grâce de Dieu vous soient multipliées abondamment. Aujourd'hui, c'est encore un privilège de notre part pou nou kapab vizite w kòm deja tanto de fwa nan emisyon Konesans sou Pawòl Bondye pou nou prezante yon lòt seri de continuité sur le paquet du salut que Dieu li menm li bay a Abraham e kòm nou te di w deja ki genyen de faz, yon faz de salut e yon faz de jijman. Nou kontan pou nou avè w nan moman sa e la kote ke nou pral pataje ansanm, nou pral wonp ansanm le pain spirituel de la parole de Dieu. E nou remèsye Bondye ki prezève w, ki gade w, ki pwoteje w e ki kenbe w an sekirite kèlkeswa kote ou ye nan kwen tè a. Kòman ou ye sou tè a? Kòman n ap mache ak Seyè a? Enben, nou konnen gen moun k ap mache fèmeman. E konsa tou gen moun ki petèt nan yon moman de feblès ou de dezolasyon. Men nou konnen ke depi se pitit Bondye, ebyen Bondye se fòs yo lè feblès yo manifeste. E li se esperans yo lè yo ta vle dekouraje. E paske Dieu est le Dieu de la persévérance, il est là pour nous donner de la force, du courage, men pou kontinye la route. E nou kwè Bondye li fidèl, li fidèl, e se sa k fè nou menm tou nou kapab fidèl. Nou kontan la kote ke nou pral eksplore ankò plan sali an atravè lavi d'Abraham e kòman Bondye richman beni pitit li yo, ebyen nan bèl pwomès, nan bèl pwogram, wè, ke li etabli pou nou menm, afen ke nou kapab yon pèp ki ere pou letan e letènite. N ap mande Bondye pou l kapab asiste nou, pou l kapab gide nou e pou l kapab touche lèv nou, afen ke nou kapab pale kòm li te pèmèt a Ezayi pou li pale lè l te touche lèv li. Enben, Bondye kapab osi touche kè nou, afen ke nou kapab a menm pou nou resevwa engredyan sa a, enben pou l kapab jème e pote fwi abondamman nan lavi nou. Nou mande l pou l padone peche nou yo e pou li kapab asepte nou kòm sakrifis vivan agreyab a Dye. Nou ta renmen li ansanm avèk ou nan Jenèz chapit 15, se la n ap kontinye eksplore ansanm, ebyen, plan sali Bondye pou limanite chwazi, limanite beni. An nou li nan vèsè 7 la ke Bondye te di Abraram, nòmalman, pou l sòti nan peyi Ur Kalde e pou li ale nan tè ke li pwomèt li a. Youn nan bagay ke nou bezwen remake avèk swen, se ke se Bondye menm, silvouplè, ki di Abraram, ki chwazi Abraram e ki di Abraram pou l kite espas la. Kisa sa montre nou espirityèlman? Toujou sonje ke istwa yo, ebyen, fizikman palan ou istorikman palan, y ap pale nou, Bondye mete yo a dispozisyon nou pou nou ka konprann istwa pèp Bondye a espirityèlman palan. A savwa ke yo pran fizik la pou yo fè nou konprann espirityèl la. Men ce qui est indispensable pou nou se le spirituel. Le côté spirituel se sa ki kont paske se sa la reyalite. Se pa le physique. Fizik la li son reyalite men li tanporè. Tandiske espirityèl la li etènèl. So se li k ap reste e demere. So ou bay plis enpòtans avè l men ou pran sa k terès la pou ka konprann sa ki espirityèl la. Men w pa fè de sa k terès la ni yon idòl, ni yon reyalite etènèl pou ou menm. Otomatikman ou fè sa, ou tonbe dan lidolatri. So, menm jan tou, le vrai peuple de Dieu, c'est pas le peuple physique d'Israël. Le vrai peuple de Dieu, c'est le peuple spirituel d'Israël. Se sa nou vle w konprann. Un peuple ressortissant de toutes les nations. Ann nou li sa yo di Abraram. Se mwen ki fè w sòti nan peyi Ur an Kalde. Premye bagay pou nou aprann la, se Bondye ki fè kèlkeswa moun ki ap swiv li soti nan mond lan. Oke, soti nan mond lan, swiv li. Se pa ou menm, se pa ou menm. Retire ou menm nan, se chwazi pou yo chwazi ou. Oke? E Bondye di li konsa ke soti nan peyi Babilòn, e m ap ba w lòt peyi. Sa vle di soti nan mond lan, m ap ba ou wayòm nan. E Bondye rale l soti nan mond lan, li mete dezi lakay li, se Bondye ki mete sa yo, anvi lakay li, e obeyisans lakay Abraram. E Abraram di, kòman m ap fè konnen, Seyè, ke m ap gen peyi sa? Hein? Sa trè enpòtan sa nou pral moutre w la. Kòman m ap fè konnen m ap gen peyi sa? E Bondye reponn li, men sa w ap fè. Ebyen, w ap pran yon, alò Bondye ba l yon jenis pou l pran, yon chèv, epi yon belye pou l pran bèt sa yo, toutrèl, epi yon kolonb, pou l pran, alò se 5 bèt ki mansyone la. Le chiffre 5 dans la Bible signifie salut ici. Se sali y ap pale la. Et le chiffre 3 signifie ici la volonté de Dieu. Enben, poukisa Bondye di l pou l pran l 3 zan, 3 zan, 3 zan? Enben, se paske animal sa yo, yo pral koupe a, y ap pale de Jezikri, de la mort et la résurrection de Jésus-Christ k ap pèmèt ke w posede tè a. Paske Abraram mande, kijan m ap fè konnen sa, ke m ap posede l? Bondye di, men sa w ap fè. Enben, nou konnen nou sove, nou konnen nou nan paradi a, nou konnen nou prale nan syèl. Enben, se lè Jezi sove nou. Paske Jezi, chif 3 a parèt la, se volonte Papa a pou Jezi mouri e resisite le twazyèm jou, enben, pou l kapab ba nou sali a. Se sa k fè w wè chif 5 lan parèt la. Enben, Abraram te pran bèt sa yo, l koupe yo, li fè sa l dwe fè, enben, li fè sakrifis la. E pandan l te fè sa, gen lòt bèt k ap vini pou yo abat sou kadav yo, enben, nou wè li chase yo, ou konprann? Paske manje sa yo, se manje, se pa pou tout moun, nan yon sans, sa vle di se pa tout moun k ap sove. Ok, se moun ki jwenn gras nan men Bondye a ki sove. E nou wè te gon somèy pran Abraram, epi Bondye vin pale avè l. Bondye di, konnen byen nan vèsè 13, posterite w, timoun ou yo, y ap etranje nan yon peyi ki pa pou yo, y ap asèvi yo, y ap fè yo pase mizè pandan 400 tan, men m ap jije nasyon sa a ki fè yo vin esklav la, e m ap fè yo sòti nan peyi a avèk de gran richès. Enben, kisa sa vle di? Sa se yon prefigirasyon de nou menm ki vin nan sèvitid peche, esklavaj peche nan mond lan ki se wayòm Satan la, kote Bondye fè konnen, enben, lè peche yo konsime, rive nan degre iltim yo, enben, l ap pran vanjans de nou menm, e l ap delivre nou de Babilòn nètale. Enben, nou wè ke se konsa ke Bondye, lè l vini nan lavi nou, ebyen, li delivre nou de wayòm Satan, li libere nou, ebyen, kounye a, peche pa ka maltrete nou ankò, jiskaske Bondye retire nou sou tè sa a. Amèn. Amèn. Jiskaske Bondye retire nou sou tè sa. Men sa se faz espirityèl la. Faz fizik la ap vini lè Bondye retire nou sou tè a. Men lè Bondye sove yon moun, espirityèlman, li retire w nan wayòm Satan. E nou wè ke se konsa Bondye di Abraram posterite l yo. Men anpil moun toujou pran sa, yo panse se posterite fizik, sa vle di anfan biyolojik yo. Wi, Bondye moutre anpil fwa y al an kaptivite, l delivre yo, pèp Izrayèl. Men an reyalite, se de nou y ap pale. Sa vle di lè nou nan kaptivite peche an Babilòn, enben Bondye ap vini, l ap delivre nou. Nan Neyemi 9, vèsè 7, li di, E se poutèt sa Bondye ki chwazi Abraram, youn nan nosyon n ap la kenbe la tou, se pa nou ki chwazi Bondye, men se Bondye ki chwazi nou. Wè li? Bondye ki chwazi Abraram, li fè l sòti nan peyi Ur Kalde, e li chanje non l. Li te rele Abram, li chanje non l, li rele l Abraram. Bon, Abraram an swa te gentan yon non ki siyifi yon papa ki iltim, ki wo, men yo chanje l an Abraram pou yo di papa sa l ap vin yon papa, yon papa yon foul moun. Yon foul moun. E Bondye fè konnen foul moun sa l ap sòti de tout nasyon, de tout latè. So sa vle di, sa ou bezwen kenbe, pèp Bondye a e pa yon pèp fizik, tankou pèp Izrayèl nan Mwayen Oryan, yo te just pran yo pou yo fè pase yon leson, men pèp Bondye a se tout sila yo ki sove, asavwa, kit li soti nan Izrayèl, kit li soti ann Amerik, kit li soti ann Ayiti, kit li soti o Kanada, depi moun nan sove, li antre nan pèp sa a ki se pitit Abraram, paske yo gen lafwa menm jan avèk Abraram. Bondye chanje non Abraram, Abram, ki te yon gran papa, enben l fè l vin yon gran papa de tout nasyon. Se sa mo Abraram nan siyifi. E pou nou fini, nou pral li nan Jenèz 17. N ap li Jenèz 17 pou nou kapab aprann de. Nou prale nan Jenèz chapitre 17. E kisa nou pral li la? Se dènye pasaj nou sanse pou seri sa. Nou li ke Bondye pale a Abraram lè l te gen 99 an. Bondye di Abraram nan vèsè 2 a, M ap miltipliye pwosperite ou, e m ap etabli alyans mwen avèk ou, sa vle di lwa mwen, e m ap miltipliye w alenfini. Miltipliye alenfini vle di ke Bondye ap sove tout pitit Abraram ki gen lafwa menm jan avè l yo, e l ap ba yo lavi etènèl. Se sa k rele miltipliye alenfini. Abraram tonbe sou fas li, ebyen, l ap tande Bondye. Bondye di l ke l ap vini yon miltitid de nasyon. Asavwa ke Bondye ap sove moun toupatou, nan tout lakwen, nan tout kwen latè. E Abraram reyèlman te etone de bèl pwomès sa yo Bondye t ap fè l. E nan vèsè 5 la, Bondye di, Mwen p ap rele w Abram ankò, men w ap rele Abraram, ki siyifi papa yon miltitid nasyon, m ap rann ou, m ap miltipliye w alenfini, sa vle di m ap ba ou lavi etènèl, epi m ap fè ou sòti nan tout nasyon, epi m ap fè wa sòti nan tout nasyon, e, ebyen, paske m ap ba yo lafwa, menm jan m ba ou lafwa. Sa a se yon alyans m ap fè avè w etènèlman, e se pa yon alyans k ap ka kraze. Enben, se sa Bondye fè pou nou lè nou jwenn siy sali an, menm jan Abraram te mande ki siy, ki se sakrifis Kalvè a, la kote Jezi mouri pou nou, li resisite pou nou, men sa pèmèt ke nou kapab gen lavi etènèl. Enben, tou ou menm ki santi Jezi se sovè w, ou santi ou wè Bondye ba w viktwa sou le peche, ebyen, ou gen siy nan ke Bondye fè w pitit Abraram e ke l ap ba w posesyon tè a, paske Jezi padone peche w, li chanje kondisyon de vi w. Nou kontan lefè ke nou te avè w aswè a pou ribrik sa, pou seri detid sa, e nou espere avè w ankò pou yon lòt etid konesans sou pawòl Bondye. Ke gras Bondye kapab demere sou ou menm jiska yon lòt pwochèn etid. Babay.